jodi a, se nan kad yon aktivite de planifikasyon ke nou antame yon aktivite sa a nan objektif pou ke nou wè kòman nou kapab lite kont lensekirite dan le depatman. Donk, nou kapab di ke gen anpil efò ki fèt deja e avèk delegasyon depatmantal, plizyè rankont konsèy teknik e anpil lòt rankont ankò fèt. Men, nou menm ki wè jiskaprezan sitiyasyon an li toujou ap bay pwoblèm. Ò, nou te chita avèk direktè lapolis lan, li di nou li voye tout rapò ale bay otorite ki konsène yo, chèf de tutèl li yo. Donk, jiskaprezan, anyen poko janm ka fèt. Nou pale ak komisè gouvènman tou, li di n kòman sitiyasyon vrèman difisil e pou li, anyen poko janm di. Ò, aktyèlman la, Grandans, li vrèman reprezante yon menas an tèm de sekirite. Etan done ke ministè planifikasyon li menm, ki genyen pou wòl pou li pwomouvwa le devlopman ekonomik e sosyal, ekonomik e sosyal nan depatman an, donk nou wè ke gen yon enpak, gen yon enpak negatif ki aktyèlman, donk, nan devlopman depatman an. Konsa, nou menm, nou pran inisyativ la pou ke nou voye yon siyal klè a otorite konsène yo, pou ke yo fè yon jan pou ke yo fè yon jan pou depatman an, paske sitiyasyon an vrèman, vrèman konplike nan men direktè lapolis la, nan men komisè gouvènman. Kòman w konprann yon direktè depatman, yon direksyon depatmantal polis gen sèlman 2 veyikil? Yo ta dwe genyen 600 polisye, gen sèlman 228. E gen komin ki pa gen polisye ditou. Lè w pran Bomon, Bomon pa gen polisye. E gen lòt komin ki pa gen polisye. Mezanmi, sitiyasyon vrèman kritik. Li santi movèz odè la nan depatman. Nou menm ministè planifikasyon nou wè ke sa gen yon gwo enpak, yon enpak negatif sou devlopman depatman an. Donk konsa nou menm, nou wè kòm se wòl pa nou pou nou fè pwomosyon devlopman nan depatman an. Donk se wòl sa, se yonn nan wòl ministè planifikasyon genyen. Donk konsa nou òganize tab sa. Tab sa, ladan te gen 4 prezantasyon. Gen direktè polis la ki te fè yon prezantasyon sur la sécurité du département et ses défis. Genyen tou le commissaire du gouvernement, mesye Jean-Marie Kedjin Alexandre, ki li menm tou mete a nu pwoblèm li genyen an, paske ou imajine yon pakè pa menm genyen yon òdinatè, li pa gen yon enprimant, tout sa l ap fè se nan sibèkafe pou l al fè l. Sa vle di, sa vle di, si tout sa l ap fè se nan sibèkafe l al fè l, donk nou ka konprann tout deriv ki genyen nan sa. Donk nou ta mande e lè w pran delege a, delege a te gen yon prezantasyon li te fè tou, se sur la sécurité du complexe administratif et son fonctionnement. Donk li pale de pwoblèm nan. Ou imajine depi konplèks sa fèt, li pa janm pentire. Se chak grenn moun kote yo ye, yo fè yon ti bagay. Pa gon gate, gon pwoblèm de sekirite tèt chaje. Yon kote ki gen 22 enstitisyon etatik ladan l. 22 enstitisyon etatik anndan konplèks la. Bon, li pa gon grenn sekirite. Nou gen plis ke mwa la depi ke baryè konplèks la pa gen baryè. Donk sitiyasyon vrèman santi kri. Donk konsa, se nan objektif sa nou menm nou fè aktivite sa, tab depatmantal de konsètasyon pou ke nou kapab lite kont pwoblèm sa yo. Epi tou, te genyen tou direktè EDH la tou ki fè yon prezantasyon sur l'électricité de la ville et ses défis. Donk la ankò, se yon gwo pwoblèm. Li di n ke li pa konn kilè n ap gen kouran. Bon, mezanmi, si pa gen kouran, kòman nou n ap fè pale de sekirite, mezanmi? Kòman ou kalifye yon depatman san kouran? Donk sa, nou konprann ke li vrèman di. Donk, kat prezantasyon sa yo te fèt, e moun yo reyaji anpil, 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 anpil. E pandan n ap pale avè w la, gen kat gwoup ki fèt la. Gen kat gwoup, yonn sou sekirite depatman an. Gen plizyè kesyon ki anndan yon kesyonè, kote ke y ap reyaji pou kò yo, aprè sa, pou sòti avèk de repons, de solisyon. Nou genyen donk kat gwoup la ki anndan la, k ap reflechi, e yo genyen 1 è tan pou ke yo bay kentesans sa yo, jan yo ta renmen gen sekirite nan depatman an, jan yo ta renmen konplèks la li gen sekirite pou li byen fonksyone, jan yo ta renmen gen kouran nan vil la. Donk se sa ke y ap debat nan atelye la. Nou chita avèk direktè polis la, nou chita avèk komisè gouvènman an. Yo di ke yo voye rapò ale, tout rapò al jwenn otorite konsène yo. Men jiska prezan yo pa di anyen, alò ke sitiyasyon de jou an jou l ap anpire nan men nou. Nou menm ki se ministè planifikasyon, ki konnen enpak ensekirite a nan devlopman depatman an. Donk se rezon sa ki fè ke nou te pran inisyativ fè yon tab depatmantal de konsètasyon yon fason pou ke nou kapab lite kont ensekirite a. E sa fè nou te gen kat prezantasyon sa yo e tout nou te gen 35 ONG ki la, e jiska prezan ki la, nou gen 30 enstitisyon etatik ki la, e answit nou genyen nou gen 14 mè yo ki la, e Amaga, nou gen 14 mè ki la. Donk nou vrèman anpil la, y ap reflechi pou wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm sa yo nan fason pa yo, nan fason pa yo. Kòman si Leta santral poko ka fè anyen, yo menm, y ap gade kòman yo ka fè pou kapab lite kont pwoblèm kouran, lite kont pwoblèm ensekirite pou konplèks la, lite kont lajistis la, sa ki kòm pwoblèm yo. Donk, se sa n ap fè la.